Men lè w jwenn yon avadra sou chimen w k ap pèsekite w, ou poko, kòmsi w santi se nan lanfè, ou regrèt ke w te fanm. Kòt, Virginie, fò w antre, manmzèl pale nou menm, fòk nou pale yo mal tou, pou nou moutre. Fò n brase yo tou. Yo dakò pou m oubyen m bon? M bon. Lè Gèda fin rantre liy li an, kounye a e lè sa ou pral rantre liy sa. Mwen wè figi Gèda. Ta kanpe. La. M konnen. M tande l. Le plug. Johnny, nan pral pran ti koutè dlo pou mwen, souple. Ti koutè dlo. Mwen valiz mwen men la. Kote? Gout Gèda. Valiz krèm nan. Ok. May kokos la. Tout mwen? Ok. Kan wout leve ou fèk chita. Aksyon! Wouyy! Fafane pitit! Sa k pase manman? M la wi sè m. M la, m ap vire bay yo nan men m la. Sa ye la? Oh. Kounye a la pitit ou pa pè pou fanmi Johnny yo pa tande w live k ap pale Johnny mal konsa? Men sa m di ki mal? Oh. E verite m ap pale. Ou chita la w ap pale gason mal mal sèlman sou live lan. Kounye pa valiz w ap vann ankò non. Ala koze papa. Lè w wè gason yo moute tou, se fanm y ap pale mal sou entènèt la. Ou pa konn wè yo? Mwen fò m oh. Mwen menm fò m pale yo tou. M pale yo mal tou. Se vre? Enben cheri, gen de lè tou frè m, ou konn gon bon nèg nan men w tou. Ou voye l ale, ou panse sa k nan men w lan pi bon pase l? Ah. Mwen menm pitit, jan w wè m di w la, jan m konn di w yo, mwen m pa bwè grann damou cheri. Nan moman w ansanm ake m nan, sa w ap ban m nan, sa w ofri m nan, se li m damou. Men apre sa, kan ou te gentan chanje bagay, m te gentan chanje fizi m zepòl tou. Ou fè m sezi de ou wi. Bon jan w konn ap di Johnny bay bon sèvis sa. Bon menm lè l pa ba w lajan, at least li bay bon sèvis. Mwen m ta gen yon nèg tankou Johnny, menm lè l pa ta ban m lajan. Lè fini tou, ban m di w yon bagay. Ou kite Johnny ale, ou di w pa bezwen l ankò, pa vre? Bon, e si w wè yon lòt fanm pase men pran l, sa w ap fè? Yon enpav parèy Johnny. Yon enpav parèy Johnny k ap pran Johnny. Ki fanm seryez k ap pran Johnny? Cheri. Yon nèg kon Johnny, yon fanm ta genyen, se remiz a sè paran wi. Li pa ka remiz a sè paran, bon ou di l bay bon sèvis. Oh oh, ou bliye? Bon, talè Stefania, depi kilè mwa kay ou rive, w ay di mèt kay la konsa m gon nèg k ap ban m bon sèvis m pa bezwen peye. Ah enben, ban m di w, ou panse, ban m di w, Johnny gen dwa kite w la tou frè m, sè pa m. Sa w wè l pa t vle ba ou a, epi lè l al pran yon lòt fanm li ba li l wi. Johnny se yon avangou li ye, ok. Lè w wè li fenk jwenn yon fanm, l ap fè doub sekirite a, li fè tout nwit lan, li fè maten, li fè jounen an, pou li jwenn yon ti mwayen pou li ba w. Lè li gon de twa mwa ansanm ak w, se lè sa w pral wè kiyès Johnny ye. Li te gentan gen kò fè mal, m pa t ka fè l menm jan ankò, bagay yo slow. Se yon nèg konsa l ye. Se yon nèg se jou li wè a se li li konte. Mwen m pa nan jan de gason konsa mwen menm. Mwen menm, se pou m jwenn yon nèg pou m ap viv chak jou. Chak jou se anivèsè m pou li ye. Menm si se pa dat m fèt la. Tèlman kòmsi pou fè kè m kontan. Se konsa. Izi, Izi fè kè w kontan chak jou. Of course. Ala koze mezanmi. Of course, ti Izi m nan. Enben, jan w ap pale de Izi sa la, li bay sèvis yo jan w t ap di Johnny bay bon sèvis sa. Machè ou di m sa. Sa fè dezyèm fwa w di m sa. Mwen di w konsa ke zafè Izi m se yon ti byen prive m ye, se yon ti bijou presye m ye, m pa nan rakonte zanmi biznis Izi m. Johnny se yon aladen li te ye, m te, pa yon moun m pa t bezwen. Ou konprann? Men ti Izi m nan, m pa gen anyen m ap di de Izi. Yon sèl bagay m ap di, m ap di de Izi, sa m t ap chèche a m jwenn li. That's it. Ah bon? Ou jwenn li? Wi, m jwenn li. Ala koze mezanmi. Kounye a la yon fanm ta ranmase Johnny, yon epav ta ranmase Johnny met anba djakout. Gade bouda epav la. Mwen menm m ap viv kounye a. W ap pale m de fanmiy Johnny. Ban m tounen ansanm ak ou sou sa. W ap pale m de fanmiy Johnny. Fanmiy Johnny konnen Johnny se yon anile ye. Yo p ap pale paske fanmi rete fanmi. Men yo konnen ki moun Johnny ye. An paske Johnny te rete tout tan ansanm ak m nan, Se yon lwa ki di konsa ke lè yon nèg pase mizè ansanm ak ou, lè ou sou men w kounye a w sipoze fè wout ansanm ak li, no. Se pa tout moun ki pase mizè ansanm ak ou k ap ka ede w manje nan byennèt ou. Non. Fò ke moun sa yo soti sou wout ou. Bon sa k ta di sa ou menm ak Johnny ta kite. Bon mwen menm lè w te konn ap eksplike m eksplike men anyway. Kòm di w li pat li pat fè li pat gen de bagay tou li fè li fè anpil erè. Li fè anpil erè. E kounye w ap pale. E kounye w ap pale. Ou wè gen moun k ap di konsa ke fanm engra, fanm sesi, fanm sela. Men avan tou kisa nèg la te fè pou te genyen rekonesans? Kisa li te fè pou ou? Hein? Mwen m te jwenn Johnny m tap jan m te di w la, mwen te jwenn Johnny lè m te jwenn li se nan yon ti fèt m t ale kay yon zanmi, lè m wè li je m brake sou li pantan, epi depi lè sa tou li tonbe ap bagay nou vin fè echanj nimewo, mwen te nan yon moman kòmsi m te vin san fòs, san soutyen, san zespwa, m pa t panse a gason ankò menm paske pou sa m te pran nan men ex mwen nan men Jay, so m pa te sou bagay konsa ankò. And mwen vin jwenn li, mwen pran pou sache strès mwen. Men m pa te sou yon bagay serye, men si te jere m kòm se yon fanm li genyen, kòm se yon madanm li genyen, m t ap kenbe men ansanm ak li still. Men, kounye a la, mwen vin fè ti biznis mwen, Johnny pa pou sou wout mwen, e pa tout moun ki pase mizè ak ou ki pou rejwi nan byennèt ou. E jan w wè m di w la. Enben, sè pa mwen. Jan m wè w pale la, w genlè pa sou li menm. Ou pa sou lis li menm, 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 menm. Ase m wè se yon kesyon de izi. Izi, izi. Bon, yon nèg te nan kay ansanm ak ou, pitit. Ou mete l deyò. Kounye a la, se kon li fin deyò w ta panse a li. Bon, m te vle sa. Mwen fè videyo Johnny wi. Lè m ap mete l deyò, m fè videyo, m poko lage, m pral lage wi. M ap lage pou tout fanatik yo wè epav la, pou yo wè l, pou yo pa pwoche de nèg sa lè yo wè l nan lari. Oh, ou fè videyo l? Oh yes. Kon ou pral poste videyo l nan live la vre? Of course, m pral. Ah. M pral poste ti videyo a pou yo wè. Desizyon pa w. Yo wè. M pa ka di anyen nan sa. Lè y ap pran pòz atis yo, pran pòz sipèsta yo, pou yo konnen se sou kont a fanm yo ye. Lè yo antre la kon fanm yo bwè, yo fimen, yo manje, yo dòmi, lè fini yo mande kabann pou yo kouche. Mwen menm, se sou zantray mwen pou yon nèg konsa pase. Ala koze mezanmi. Kounye a la mouche sa, bon, pou nou ap pale, n ap pale de ann kite koze Johnny an. Poko. Ou pa janm wè mouche sa yo rele Lanbè a? Mwen depi lè w te fin di m lòtrejou Lanbè montre w foto, videyo. Gade m al lakay nèg sa e pa de salanbe m ba salanbe l. M wè Lanbè twò frekan, twò pèmèt. E sa fè m wè Lanbè ap rele m konsa a? Li poko rele w cheri, m poko fin avè l non. M poko fin a Lanbè. Lanbè frekan anpil. Li frekan anpil, anpil, anpil. Ala koze papa pou Lanbè pèmèt pou l ap fè videyo, m fè foto, vin montre w. Verite Lanbè ap pale. Verite lap pale? Ou dakò a sal fè a ou menm? Mwen pa dakò men fò kite rizèz tou. Nan kisa m rizèz la? Oh.